Pou tout rès lekti yo, w ap ekri chapit ou bezwen an, plis Etidye Labib an Kreyòl, tèks e odyo. Like videyo a, follow paj la, abòne paj la, e pataje videyo yo silvouplè. Bonjou, bonswa tout moun ki pral gade e tande lekti pawòl Bondye pou jounen an. Nou ap jwenn lekti sa nan Mak, chapit premye. Men kòmansman bòn nouvèl ki pale sou Jezikri, Pitit Bondye a. Nan liv pwofèt Ezayi a, men sa ki te ekri, Bondye di, Men m ap voye mesaje m lan devan ou, l a louvri chemen an pou ou. Se vwa yon nonm k ap rele nan dezè a, 'Pare gran wout Senyè nou an, plani chimen an byen plani pou li.' Se konsa, Jan te parèt nan dezè a, li t ap batize, li t ap mache bay mesaj sa a, Tounen vin jwenn Bondye, vin resevwa batèm, epi Bondye va padone peche nou. Tout moun nan peyi Jide a ansanm ak tout pèp lavil Jerizalèm lan te vin jwenn li. Yo te konfese peche yo devan tout moun, epi Jan te batize yo nan larivyè Jouden an. Jan te mete yon rad pwal chamo sou li ak yon sentiwon an po mare ren li. Se krikèt ak gato myèl li te jwenn nan bwa li te manje. Li t ap mache bay mesaj sa a, Moun k ap vin apre m lan gen plis pouvwa anpil pase m. Mwen pa bon ase pou m ta bese demare sapat ki nan pye li. Mwen menm, mwen batize nou nan dlo, men li menm, l a batize nou nan Sentespri a. Menm epòk sa a, Jezi soti Nazarèt, yon bouk nan peyi Galile. Lè sa a, Jan te batize l nan rivyè Jouden an. Antan Jezi t ap soti nan dlo a, li wè syèl la louvri, epi Lespri Bondye a desann sou li an fòm yon pijon. Li tande yon vwa ki soti nan syèl la ki di, Ou se Pitit mwen renmen anpil la, ou fè kè m kontan anpil. Tousuit apre sa, Lespri Bondye a pouse li al nan dezè a. Li rete la pandan 40 jou, epi se la Satan vin tante l. Jezi t ap viv nan mitan bèt bwa yo, epi zanj Bondye yo t ap okipe li. Apre yo te fin mete Jan nan prizon, Jezi ale nan peyi Galile pou l te fè konnen bòn nouvèl Bondye voye a. Li t ap di yo konsa, Jou a rive! Koulye a, Bondye ki Wa nan syèl la ap vin pran pouvwa a nan men li. Tounen vin jwenn Bondye, asepte bòn nouvèl la. Pandan Jezi t ap mache bò lanmè Galile a, li te wè de pechè pwason, Simon ak Andre, frè li a. Yo t ap voye privye nan lanmè a. Jezi di yo konsa, Vin jwenn mwen, m a fè nou tounen pechè moun pito. Lamenm, yo kite privye yo, y ale avèk li. Jezi vanse pi lwen, li wè de pitit gason Zebede yo, Jak ak Jan, frè li. Yo te chita nan kannòt yo, yo t ap repare privye yo. Lamenm, Jezi rele yo. Yo kite Zebede, papa yo, nan kannòt la ansanm ak ouvriye yo, y al mache avèk Jezi. Apre sa, Jezi ale ak disip li yo nan yon vil yo rele Kapènawòm. Jou repo a, Jezi antre nan sinagòg la. Li kòmanse montre moun yo anpil bagay. Yo te sezi tande sa l t ap montre yo. Se pa t menm jan avèk direktè lalwa yo, paske li te pale ak yo tankou yon moun ki otorize. Lè sa a, yon nonm ki te gen yon move lespri sou li vin antre nan sinagòg la, li pran rele, Ey, Jezi, moun Nazarèt, ki sa nou gen avè w? Ou vini isit la pou detwi nou? Mwen konnen byen pwòp ki moun ou ye. Ou se moun Bondye chwazi a. Jezi pale byen fò ak move lespri ki te sou nonm lan, li di li, Pe la! Soti sou nonm sa a! Move lespri a souke nonm lan byen souke, li bay yon gwo rèl epi li soti, li ale. Tout moun yo te sitèlman sezi, youn t ap mande lòt, Sa sa ye la menm? Sa se yon lòt bagay l ap montre nou la. Menm move lespri yo, li pase yo lòd ak otorite, yo obeyi li. Se tout moun ki t ap nonmen non l nan peyi Galile a. Apre sa, yo soti kite sinagòg la, y al ansanm avèk Jak ak Jan lakay Simon ak Andre. Bèlmè Simon an te kouche ak lafyèv. Rive Jezi rive lakay la, Yo di l sa. Lè sa a, li pwoche bò madanm lan, li pran men l, li fè l leve. Latou, lafyèv la kite l, epi madanm lan resevwa yo. Aswè, apre solèy fin kouche, yo mennen tout moun malad yo ansanm ak tout sa ki te gen move lespri sou yo bay Jezi. Tout moun lavil la te sanble devan pòt kay la. Lè sa a, Jezi te geri anpil moun ki te soufri divès maladi. Li te chase anpil move lespri, men, li pa t kite move lespri yo pale, paske yo te konnen ki moun li te ye. Nan granmmaten, byen bonè, li pa t ankò fè klè, Jezi leve, li soti, li kite lavil la, li al yon kote ki pa gen moun, li t ap lapriyè. Simon ak lòt zanmi l yo soti, yo t ap chache Jezi. Lè yo jwenn li, yo di l konsa, Tout moun ap chèche w, wi. Men li reponn yo, Ann al yon lòt kote, nan yon lòt bouk nan vwazinaj la, fòk mwen fè yo konnen mesaj la tou, se pou sa menm mwen vini. Se konsa, li te ale toupatou nan peyi Galile, li t ap mache bay mesaj la nan sinagòg yo, li t ap chase move lespri yo. Yon nonm ki te gen lalèp vin jwenn Jezi, li tonbe ajenou devan li, li mande l sekou, li di l konsa, Si w vle, ou kapab geri mwen. Kè Jezi fè l mal, li lonje men l, li manyen nonm lan, li di l, Wi, mwen vle ou geri. Menm lè a, lalèp la kite l, li geri, li te nan kondisyon pou fè sèvis Bondye. Apre sa, Jezi voye l ale, li pase l lòd byen sevè. Li di l konsa, Piga w pale sa ak pèsonn, men, al fè prèt la wè ki jan ou ye. Apre sa, w a ofri sa Moyiz te bay lòd pou ofri a. Konsa, w a bay tout moun prèv ou geri. Men, nonm lan pati, li pran mache fè konnen bagay la toupatou. Li sitèlman gaye nouvèl la, Jezi pa t kapab antre ankò nan okenn lavil pou moun pa t wè li. Li te pito rete andeyò, kote ki pa gen moun, men, moun te soti toupatou vin jwenn li. Amèn.